Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa, mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ke Bondye beni w. Yon medikaman ou te konn ap achte nan famasi ki tou pre w la, ou pa janm ba l enpòtans, ki se fèy pwa kongo. Videyo sa espesyalman pote l pou medam yo. Ou menm ki konn ap achte dlo nan famasi pou sere nati. Timoun nou gen de bagay nou pa ka pale l twò fò paske ou konnen gen timoun k ap gade videyo a. Ou menm ki ta renmen chak lè mari w al fè sèks avè w, li toujou jwenn ou tifi. Men l la tou pre w. Fèy pwa kongo frize. Bouyi l medam. Li bon anpil pou enfeksyon vajinal. Ou kapab bouyi l, ou bwè kòm te. Ou kapab bouyi l, ou pran dlo a ou fè twalèt de bò avè l. S on fèy ki sere anpil. Li sere moun anpil. M konn toujou tande doktè ap di lè yon fi twò sere, li pa tèlman nòmal. Men timoun, gason renmen sa anpil. Gason renmen lè l pral Kanaran pou l toujou jwenn Kanaran toujou byen nòmal. Timoun, fèy sa bon anpil, fèy pwa kongo frize. Ou kapab pran l. Lè w fin bouyi fèy sa, ou kite yon ti vapè pase ladan, ou kapab mete l nan bokit epi w pran ti chalè tou piti. E konsa tou, si w pa vle fè l konsa tou, ou kapab pran l, ou bouyi l, ou fè twalèt ou avè l. Li bon pou enfeksyon, li netwaye w nòmalman timoun. Li mete w tifi. Si w ta renmen tifi yon dezyèm fwa, enben mi remèd la timoun. Nou pa bezwen al nan famasi, al gate kòb. Se, gason renmen lè l pral Kanaran timoun pou l fòse. Li pa ta renmen lè l pral Kanaran pe se annik antre san l pa jwenn kenn pòtal. Timoun, la sa mete pòtal nan wout Kanaran. Paske Kanaran se pa yon wout ki fasil li ye, se yon wout ki difisil timoun. Se yon wout ki difisil li ye. Men fèy sa, pran l. Ou wè la, menm yon bon jou ou ka leve konsa pou w santi tout dan nan bouch ou desere, ou pran fèy pwa kongo frize, ou bouyi l, ou pran dlo a, ou tranpe bouch ou avè l, se pou tout dan w sere nòmalman menm kote a. Tèlman fèy sa bon anpil timoun. Ebyen timoun san pèdi tan, pataje l pou yon lòt moun ka jwenn li. Fèy pwa kongo frize li bon anpil. Menm sa ki fè frize a tou, si w pa ta vle pran fèy la nòmal konsa, ou ka pran frize a. Ou pran fèy pwa kongo a li bon, ou pran frize a tou li bon. Timoun, m p ap ban nou manti timoun. Fè twalèt de bò w, bouyi fèy sa, fè twalèt de bò w avè l timoun. Li p ap ba w okenn enfeksyon, okontrè se netwaye l ap netwaye w. Lave fèy ou byen lave, nou konnen tout fèy n ap pran pou nou fè w remèd fò nou lave l. Byen lave timoun, bouyi fèy nou, epi fè twalèt de bò nou souvan avè l. Na vin ban m rezilta anba videyo sa timoun, anba chanèl Rosemanie TV 1 an. M ap vini avèk yon lòt videyo pou nou, pou m pote yon lòt remèd ki bon si w santi devan w ap grate w tou, ki bon pou enfeksyon, w ap fè remèd avè l, ou lave fèy ou byen, byen pwòp. M ap vini avèk yon lòt pou nou ankò timoun, pou m pale nou kòman pou nou fè l. M p ap pran tan, m ap vini avè l pou nou timoun. Nou konnen enfeksyon se yon bagay ou pran fasil konsa, menm nan dlo w ap fè twalèt ou, ou kapab pran enfeksyon. Li ta toujou bon timoun, dlo n ap fè twalèt nou, nou bouyi l, nou mete l nan galon, mete yon grenn disèl ladan pou nou fè twalèt nou timoun. Dlo bouyi a li nòmal pou nou fè twalèt nou. Pa pran nenpòt dlo pou nou fè twalèt, paske nenpòt dlo a li kapab ba w enfeksyon. Pa le moman ke w ap benyen avèk yon dlo, se pa menm dlo sa pou ki sèvi pou fè twalèt de bò w, medam. Bouyi dlo timoun, fè gwo galon dlo mete la pou nou kapab toujou sèvi avè l. L ap ede nou anpil. Dlo bouyi a li enpòtan anpil. Se lè w bouyi dlo a tout vye mikwòb soti ladan timoun. E toujou bat timoun pou nou toujou gen yon ti sèvyèt byen blan timoun lè nou fin pipi pou nou kapab toujou siye devan nou timoun. Se yon bagay ki enpòtan paske li pa nòmal lè w fin pipi anpi w annik moute, w annik moute afè w konsa timoun, m pa bezwen di l timoun, epi san w pa siye l, w ap toujou konnen li kapab ba w enfeksyon. Toujou gon ti sèvyèt, ti sèvyèt nou konnen ki p ap fè plim, ti sèvyèt blan oubyen ti mouchwa, gen ti mouchwa blan ki senp. Toujou gen sa byen pwòp nan valiz nou, kèlkeswa kote n a prale, depi n ap pipi, make sure nou toujou siye pipi a timoun pou bagay la rete nòmal timoun. Paske nou konnen si li enpòtan anpil timoun. Paske lè w pran enfeksyon, li mal pou trete kay doktè. Men gen anpil fèy ki tou pre nou la, nou pa ba yo enpòtans timoun. Fè sa timoun, n ap jwenn rezilta. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, n ap wè nan yon lòt videyo timoun. Tout abòne m yo, pa dekouraje. Nou konnen m pa lage videyo souvan, paske si m konnen yon fèy, se lè sa m ap vin avè l. Si m pa konnen fèy la, m annik wè moun ap pale de li, m pa ka annik voye videyo a konsa timoun. Men m toujou make sure m konnen de fèy la, e se sa k fè nou wè l konsa. Gras Bondye pou nou.